Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Bravo ak BSAP ki yo menm nan Sen Michel ki fè jès sa. Men anndan kò a fò gen tout nèg sa yo. Nan vle alèz wi. Yeah. Bon, bon moun deja doktè. Non, nou vini mesye, se nou kap pran bay yo met nan depo. E yon dezyèm fwa ankò, nan kad vizit ajan BSAP yo te fè nan Mamo Pòl, kote bandi a sapat te mete popilasyon Jan Deni, Machan Desalin deyò, epi jodi a, ajan BSAP Sen Michèl de Latalay yo te fè yon dezyèm vizit e sou moun yo, pou yo te vin wè moun yo. Ebyen, jodi a, yo te gen ti bagay yo te pote pou moun yo, e pou yo te kapab ba yo, paske gen moun ki sove, ki pa t gen chans pou yo te sove avèk yon grenn kilòt aprè sa k te sou yo a. Gen sa ki gen ti bebe ki pa t gen chans pou te pati avèk yon grenn daypè. E gen sa tou, gen jèn fi ki te pati, ki te gen san, ki pa janm gen chans pou te pran yon grenn kotèks pou mete sou li. Ebyen, jodi a, ajan BSAP yo fè yon dezyèm vizit. Se pa devwa yo antanke chèf, se kè sansib yo antanke otorite ki vin wè nou. Se yo la pou yo pwoteje nou. Sèlman yo dwe nou. Men yo sitèlman wè kote nou ye nan zòn nan, bagay yo difisil pou nou. Gade depi maten nou poko goute manje. Timoun yo grangou nan men nou, fanm ansent yo, moun ti nouris yo, yo oblije fè jès avèk nou. Se pou nou di yo mèsi pou nou apresye. Mèsi! Se travay ajan BSAP Sen Michèl de Latalay yo. Se pa travay gouvènman an. Se travay ajan BSAP yo. Men se pa travay Leta. Se pa travay lamèri. Jodi a, lamèri pa konnen kòman moun sa yo ye. Yo pa konnen si yo bwè, si yo manje, si yo dòmi. Men nou menm etanke ajan BSAP Sen Michèl de Latalay, nou pran inisyativ pou yo kapab bay moun yo sipò sa. Eskize, eskize. Bay pwoblèm, bay pwoblèm. Eskize, fè bak, fè bak. Gade, swiv non, swiv mwen. Sa se èd ajan BSAP yo. Gen pou pote, gen pote toujou, gen pote. Gen Sa se èd ajan BSAP. Wi, m ka pote. Gen pou m ka pote. Depi yè la m pa gentan fè. M pa gen yon goud a ti bebe a nan men m. M ka pote, m ka pote. E solèy la? E solèy la? Nou konnen tout bagay yo disponib pou nou nan depo, e pa vre? Gen kotèks, gen bay pou ti bebe. Yon sèl bagay, si yon moun pa pran plizyè pou ke lòt pa jwenn. Amen. Mèsi. Mèsi papa nou yo. Moun sa yo ke BSAP vin ede nan Sen Michèl, ebyen se moun ke bandi nan Gran Grif mete deyò, moun Machan, moun nan lòt kote nan Latibonit ki vin enstale yo nan Sen Michèl, kote ke bandi yo menm fè anpil vyolans sou moun sa yo, moun sa yo al pran refij la. Donk, olye de Leta ayisyen nou wè se mesye yo ki nan BSAP la ki vin ede moun sa yo ki nan bezwen. Donk, nou panse ke se yon jès ki merite bravo paske BSAP pa genyen gran choz. E sa fè konprann ke genlè si responsab BSAP yo, se yo menm ki te nan tèt Leta, se yo menm ki te nan kestyon sekirite, se yo menm ki te nan tèt kòmandman lapolis lan, genlè yo t ap fè mye paske sa pwouve tou senpleman ke nan peyi n ap viv la la gen anpil moun ki gen jenewozite toujou, men ou pa retwouve moun sa yo nan bon plas yo. Se sa wi. Alò n ap raple ke sitiyasyon ki genyen nan depatman Latibonit fòse anpil moun kite lakay yo pou kapab vire nan lòt komin ki nan depatman sila a, o pwen ke chif la li menm li kontinye ogmante. E sa fè prèske 1.5 a 1.6 milyon moun la ki an sitiyasyon difisil kote ke a chak fwa gen atak, ebyen moun sa yo pa sispann kite zòn kote yo ap viv pou kapab al respire mye yon lòt kote. Men kite lakay ou pou al viv lòt kote se vrèman difikilte paske e adapte w. Viv nan yon kay ki pa pou ou, viv nan yon tant, anba solèy, lè lapli ap tonbe, anpil difikilte, jwenn a manje. A bon, se tèt chaje wi la. E se sa k fè, genyen yon kesyon la ki fè deba o nivo de Plato Santral. E kesyon sa li te yon pwoblèm, li vin yon dilèm, e kounye a n ta kapab di l vin yon veritab pwoblematik. Poukisa nou di sa? Se paske Nan sa k ap pase nan Mirebalais, Sodo, ou ka leve yon bon maten, ou jwenn yon 10,000 moun chwazi retounen Mibalè. Ale Sodo. Se pa ke n ap bay moun yo konsèy pou yo tounen, men se sa m sispèk paske nou gen lekti pa nou ke nou fè de sitiyasyon an. E anpil moun ki nan sitiyasyon difisil sa yo di tèt yo, bon si genyen divès moun ki ap viv Mirebalais, nou menm nou pran twòp desepsyon, n ap deside yon bon maten pou n tounen. Kounye a la, si Leta vle antisipe, il faut que le Premier ministre Alix Didier Fils-Aimé, il faut que le chef de la police Vladimir Paraison, il faut que le directeur départemental de la police Jacques Mackendy, ebyen moun sa yo pran desizyon pou ta kapab pèmèt moun sa yo ale lakay yo de manyè legal. Pa gen ankenn rezon ki jistifye ke moun sa yo dwe rete deyò toujou nan lòt komin nan depatman an. Pa gen ankenn rezon ki jistifye sa. Si nou fè yon lekti de Mirbalè, nou mansyone sa a plizyè repriz nan emisyon pou nou di ke a Mirbalè, tach la li pa tèlman difisil. Sof ke genyen anpil barikad ki nan vil la. Men, bandi yo pa nonbre. E enfòmasyon vin jwenn nou fè kwè ke anpil bandi ki la se bandi vil la. E se sa k fè w wè, tanzantan gen de twa grenn moun k ap vini. Men nan de twa grenn moun k ap vini, gon bon lè kapab gon 500, on bon lè kapab gon 1000, jiskaske gen yon 10,000 moun ki deside tounen. Kounye a, moun sa yo ki kapab deside tounen an, èske yo pa pral fè fas ak difikilte? Kounye a, ou oblije poze kesyon sou ajisman fòs lòd yo e bakòp feray. Paske bakòp feray se li menm ki gwoup dotodefans e gen anpil ti dezòd k ap fèt o nivo de bakòp feray. Si w bezwen konnen, fon pase nan mòn Bonbara. Pran w moto la, desann nan ba Boukan Kare, epi lè w ap tounen fon pase nan mòn Bonbara. Petèt ou kapab gen chans yo pale avè w byen men gen nèg la ki sou fè lòbèy. Donk kounye a la, de moun ki nan sitiyasyon difisil, moun sa yo di yon bon maten y ap tounen lakay yo paske gen ti aktivite ki kòmanse retounen o nivo de Mirbalè. Pa bliye m di nou se pa nan yon lojik pou di moun yo tounen non paske mwen menm m di ke m p ap tounen al viv ak bandi. Men sitiyasyon ki genyen la, jan li prezante a, ou kapab leve yon bon maten epi ou jwenn moun sa yo yo menm yo di w ke bon sannètase y al viv avèk ti bandi ki gen nan vil la. E kounye a la, èske Leta pral lage dwòn sou yo? Èske Leta pral ba yo operasyon? Èske bakòp feray, lè l deside antre nan vil la tout bon vre, ansanm avèk lapolis, yo pral trake moun sa yo? Kounye a sa pou konprann. Sa ki genyen la, Leta te kapab favorize moun yo tounen lakay yo. Tout nèg k ap fè politik nan Plato Santral te kapab pèmèt moun yo tounen lakay yo. Men m pa konnen, se kòmsi gon pòt, pòt la deja ouvri, epi yo di ke pòt la verouye. E poutan, nenpòt moun ki vini nan pòt la krale l, yo kapab louvri l. Èske n konprann? Si tout otorite ki gen nan depatman an, si chèf de la polis e premye minis leve ti dwèt yo bay 2 pousan nan sa peyi a genyen, Mirbalè rekipere e moun yo ap tounen lakay yo. Men, kòm yo pa vle fè l, yo kache yon reyalite epi pèp la li menm li kontinye ap viv nan difikilte. Genyen yon fenomèn k ap devlope la konsènan moun ki kite lakay yo anpil kote nan peyi an, pa egzanp lè w pran depatman di Sant, Yon pyès kay ou te konn ap peye 20 mil goud kounye a li sanse 40 jiska 50 mil goud. Lè w pran depatman Nò la, gen kote kay pa t janm chè. Ebyen kay ou te kab peye 50 mil goud, yo fè w peye l 150 mil goud. Donk, moun yo peye kay la 3 fwa plis. Èske genyen yon solidarite nan pwoblèm pèp ayisyen? Non. E se sa k fè w wè, gen yon seri de moun ki nan zòn ki safe, ki ap atann aske sitiyasyon an kapab dejenere nan yon zòn, nan yon lòt komin, epi moun sa yo menm sòti nan komin sa yo vin lakay yo kounye a, yo pral fè yo peye kay byen chè, men pa bliye pwoblèm yon grenn Ayisyen, se pou tout Ayisyen. Te gen moun ki te konn ap sòti Kwadèboukè pou vin Mibalè, yo te konn peye ti kay yo byen chè. Men kote Mibalè? Kounye a Mibalè al Ench, Mibalè al Okap, Mibalè al Wanament, Mibalè al Limonad, Mibalè al Otwou. Men, yo fè yo peye kay chè wi. E si sitiyasyon sa Leta pa ta korije l epi malfra yo kontinye gen fiksasyon sou lòt zòn yo, sou lòt komin yo, kisa n ap di tèt nou? Antouka, se yon pwoblèm ki vrèman konplèks. Ou ka leve yon bon maten, ou tande 10 000 moun, jan m di nou an, retounen lakay yo, yo di bon, pa gen pwoblèm paske yo menm, yo pa t nan bakòp, yo pa t nan kanpe batay ak bandi, ebyen y al viv ak ti bandi pwèl pete bò lakay. Ann vanse non. Nan dosye ki gen a wè ak Reginald Boulos ki libere le 7 avril 2026 par la justice américaine aprè anviwon 8 mwa de detansyon, gen yon òd de depòtasyon ki deja siyen pa jij Jorge Pereira. Sitwayen sa ki jwenn arestasyon l an jiyè 2025 pa sèvis imigrasyon ameriken, li te detni nan kad akizasyon ki gen a wè ak destabilizasyon Dayiti, epi tou soupson sou zafè trafik zam ak stipefyan. Liberasyon li mete fen ak plizyè mwa pwosedi jidisyè. Toutfwa, li pa pèmèt li rete sou tèritwa ameriken an, konfòmeman ak desizyon jidisyè la. Li imedyatman sou mezi depòtasyon vè yon lòt peyi. Anpil moun pale de Kolonbi. Jounalis Pierre Nazon Beaulière li menm presize ke liberasyon sila enskri nan kad yon pwosedi kourant sèvis imigrasyon ki vize pèmèt enterese a prepare depa li vè peyi ke li chwazi a. Eske Boulos ap vin an Ayiti? Piske yo pale anpil de Kolonbi. Ann koute jounalis la. Nou pale a yon pwòch li, yon pwòch pati politik li, yon pwòch gwoup lan, ki toujou avèk doktè Boulos bò isi an, ki konfime nou ke doktè Boulos libere, men li pa an mezi pou l konfime nou si doktè Boulos sou teritwa ameriken an oubyen si l ale nan yon lòt peyi. Men, li eksplike nou, se yon chwa de doktè Boulos pou l pa t al Ayiti pou kounye an la. Paske daprè jan ke l eksplike nou, se ke lè yon moun ap depòte, l prale nan peyi li dirèkteman, sitou Ayiti, avèk eksplozyon pakèt jounalis ki gen kounye a, nenpòt moun a telefòn, bagay sa fè yon move enpak sosyal si se nan moman sa doktè Boulos ta desann an Ayiti. Men daprè sous sa, li fè konnen doktè Boulos ap pral nan yon lòt kote epi l ap fè yon ti tempo rilaks li, li ka desann Ayiti moun pa menm konnen menm aprè nenpòt ki lè l ka Ayiti. Sa vle di se pou evite enpak sosyal sa a si ke mesye Boulos ta desann nan moman y ap mennen tout moun lè yo depòte yo konn wè kisa sa vle di, konbyen telefòn k ap fè imaj k ap lage moun nan, yo santi ke se pa yon bon enpak l ap ye. Ebyen nan sans sa doktè Boulos chwazi ale nan yon lòt peyi se chwa pa l daprè sa sous lan konfime nou. Nou eseye anpil tcheke plizyè kote pou nou konnen yo pa an mezi, èske yo pa vle di oubyen yo pa an mezi pou di nou èske mesye Boulos li sou teritwa ameriken an ankò, èske l ale nan lòt kote l prale a, men sous ofisyèl konfime doktè Boulos jwenn libète li, men nou pa gen vrèman okenn gwo medya yo ki pote okenn lòt presizyon, men se sèlman kèk sous nan pwòch fanmi l, pwòch pati ke li genyen an, politik lan, ki pale avèk nou. Alò, n ap presize ke gen yon foto ke yo montre avèk pitit li nan avyon. Foto sa, pou tout oditè ki te bezwen konnen kisa sa ye, gen de sous ki fè nou konnen ke foto sa, se yon ansyèn foto ke li ye. Se pa yon foto ki aktyèl, li pa reponn a reyalite an, daprè sous ke nou gen. Epi lòt enfòmasyon ankò, bon, kòm ou sot di l deja, ou pa gen mwayen pou konfime l pou nou, nouvèl yo sikile fò, yo ta fè konnen ke Reginald Boulos ta gen pou l chwazi antre la Kolonbi et le Mexique. Depi yè, nouvèl sa t ap sikile e jan w pale avèk nou la, Pierre Nazon Boulière, ou pa gen anyen an tèm de presizyon sou enfòmasyon sa. Wi, paske w konnen Metropole rete Metropole, e Pierre Nazon Boulière gen yon fòmasyon de baz Metropole, nou pa ka lage kenn bagay ki pa konfime, ou pa jwenn bon jan enfòmasyon. Men sous la di nou, Mesye Boulos chwazi a yon lòt kote, men yo pale lari a, jan w di a, ant Meksik, Kolonbi, ta sanble ke se Kolonbi daprè li, men l pa an mezi nan moman n ap pale la pou ba okenn enfòmasyon, enfòmasyon ki ofisyèl la, jan w di l lan, se ke mesye Boulos pa nan prizon kounye a, lajistis amerikèn libere l, men li pa pral Ayiti pou kounye a, li prale nan yon lòt peyi, men yo poko kapab konfime ofisyèlman ki peyi li. Trè souvan, Wendell, lè moun rezo sosyal yo oubyen nenpòt jounal k ap ekri, yo pran nenpòt foto yo mete yo pou l ilistre atik li a, sa l ap ekri a, li lage nenpòt foto. Men yon moun k ap li k pa konnen, ebyen yè pa de diskisyon gen Miami la, anpil moun k ap wè bagay sa, ki di men mesye Boulos nan avyon avèk pitit li. Men lè w pral gade foto a byen, ebyen ou wè se yon foto dans le passé, se pa yon foto aktyèl, e rezime denfòmasyon nou ba w la pou le moman, se yon enfòmasyon, pa gen okenn lòt bagay anplis ofisyèlman nou ka konfime. Pierre Nazon Beaulière, opsyon sa Boulos genyen an, sètadi opsyon yo libere l epi ba l yon sèten nonb de tan pou li òganize l, pou li chwazi ki kote l vle ale avan l kite teritwa lan. Èske se yon opsyon ki ouvè a tout moun oubyen nan ki kondisyon yon moun ka benefisye opsyon sa a? Yon pati nan kesyon sa a, se ta kapab yon avoka ki gen ekspètiz nan imigrasyon, men nan dènye moman n ap pale la yo, administrasyon, bon, yon moun te gen dwa libere la, ou tande li libere nan prizon, li o Kongo, li nenpòt lòt kote. Èske se chwa moun nan oubyen èske se volontèman administrasyon fè sa, nou pa an mezi pou nou ka konfime. Men, mesye Boulos ta sanble avoka l te jwenn klemans sa nan men lajistis amerikèn pou ke li pa ale dirèkteman Ayiti, l al yon lòt kote. Se sa ke li ye kòm enfòmasyon. Men èske se li kòm yon moun ofisyèl ki jwenn yon bagay lòt moun pa jwenn? M pa kwè sa. M pa an mezi pou m ta kapab bay nouvèl sa, men m pa kwè se li menm sèlman ki ta kapab jwenn yon favè konsa. N ap fon chavire pou peyi Nijerya, nan nòwès peyi sila ki sou chòk aprè atak mètriyè kowòdone. Peyi sa ap sibi anpil vyolans tou wi. Yon nouvèl vag vyolans frape nòwès peyi Nijerya kote genyen plizyè atak kowòdone atribye ak gwoup ame ki lakòz plis pase 60 moun pèdi lavi yo nan kèk jou, daprè divès sous lokal. Madi, nèg ki gen gwo zam nan men yo pran daso vilaj Erena ki sitiye nan zòn Chiwowo nan eta Nijè ki touye 20 abitan. Atak sila enskri nan yon seri rèd ki vini depi wikenn nan kote plizyè lokalite nan eta Kebi nan Nijè frape. Dimanch deja, omwen 9 vilaj atake, sa ki lese dèyè yo anpil sèn vyolans, destriksyon ak dezolasyon. Otorite yo lonje dwèt yo sou gwoup bandi anpil moun konnen sou non Mamouda, prezante kòm alye Al-Kaida Magrèb Islamik. Nan kad pote boure sila, asayan yo boule plizyè abitasyon, espas kilt, epi tou rezèv alimantè, sa ki agrave prekarite popilasyon lokal la. Fas ak monte vyolans sila, plizyè santèn abitan oblije kite lakay yo. Anviwon 500 moun jwenn refij nan vil Yaouri, kote otorite yo akeyi yo nan lekòl, nan legliz, nan kondisyon souvan difisil. Selon plizyè sous sekiritè, gwoup Mamouda genyen lyen avèk figi ki sòti nan gwoup jihadis aktif nan rejyon an, notaman Ansaru, yon faksyon disidant Boko Haram, anpil moun konnen pou koneksyon li avèk rezo teworis entènasyonal. Fas ak eskalad ensekirite sila, Prezidan Bola Tinubu òdone deplwaman ranfò militè, polisye nan zòn ki touche yo. Desizyon sa a vize fè fas ak pwogresyon gwoup ame yo epi tou retabli yon sanblan sekirite nan rejyon sila ki deja frajilize pa bandi ame e ki ap fè fas ak anpil vyolans. Alòske atak yo ap miltipliye, sitiyasyon imanitè la kontinye deteryore, sa ki lese krenn yon agravasyon kriz e si pa gen bon jan mezi ki pran pou kapab fè fas ak sitiyasyon sila. Sitiyasyon toujou konplike nan Mwayen Oryan kote Izrayèl kontinye ap frape peyi Liban, 254 mò e plis pase 1160 blese nan kad atak ki fèt mèkredi swa. Liban konnen yon jounen mèkredi 8 avril vrèman dramatik. Otorite yo pale de yon mèkredi nwa, omwen 254 moun mouri e plis pase 1160 blese an 24 è, daprè chif ki sòti. Beyrouth, kapital peyi Liban, ap fè fas ak yon sitiyasyon difisil. Pèt yo enòm e Izrayèl kontinye ap frape avèk yon entansite eksepsyonèl. Se jounen ki pi vyolan depi repriz afwontman antre Izrayèl ansanm avèk Hezbollah. Frap yo vize plizyè rejyon tankou Beyrouth. Dega yo enpòtan. Lopital yo debòde, enfrastrikti detwi, anpil fanmi deplase. Se yon peyi ki sou chòk. Gouvèneman libanè a dekrete yon dèy nasyonal, drapo yo an bèn e popilasyon an li krenn yon eskalad nan kad konfli sila. Iran avèti li kapab entèveni si sese l fe avèk Lèzetazini pa rive sou peyi Liban tou. Se sa mwen te di nou atravè les 10 points évoqués par les autorités iraniennes. Pozisyon sa ogmante tansyon yo. Bò kote pa l, Izrayèl afime ke Hezbollah pa konsène pa sese l fe sila. Konba yo kapab rapousib. Kominote entènasyonal la eksprime enkyetid li pa rapò ak yon eskalad ki kapab afekte estabilite rejyonal e ekonomi mondyal la, efò diplomatik yo ap rapousib yon mannyè pou wè si antite a ta sispann bonbade pou ke Iran li menm li pa antre nan jwèt la tou. Men, genyen yon ti pwoblèm la puiske te genyen desizyon ki pran pou ta kapab louvri detwa Dòmouz. Ebyen pa rapò ak sitiyasyon ki gen la a, ebyen Iran sanble pran desizyon pou kapab fèmen detwa Dòmouz. Nou pral ba ou detay. Iran mande peyi ki se antite k ap bonbade Liban pou kapab kanpe sou frap sa yo, sinon li menm li p ap ouvri detwa Dòmouz. Li sanble pa rapò ak sa k ap pase nan Mwayen Oryan an, Etazini genyen enterè l l ap defann e Izrayèl li menm tou antite a genyen enterè pa li l ap defann. Nan dènye moman sa yo, nou ta kapab di vyolon an pa vrèman akòde antre Etazini e Izrayèl nan kesyon enterè yo. Antouka, ki avni ki genyen pou Mwayen Oryan an, piske deja gen anpil peyi la ki pale de yon konfli san fen e kiyès ki kapab jwe yon veritab medyasyon pou rezoud pwoblèm sila? Ebyen, sa se la grande question. Jonas Kofi, Ayisyen pou Ayiti, ansyen minis komès ak endistri li menm pran lapawòl konsènan sa k ap pase nan peyi Dayiti e sitou os pwodui petwolye. Ann al tande l epi aprè sa n ap retounen pou kapab boukle. Bon, nou kapab di vrèman se yon desizyon brital, iresponsab, sinik, nou kapab di menm de la part du Premier ministre Fils-Aimé. M pral, m ap Premye entèvansyon m nan, m ap fè l antan ke sitwayen, antan k ansyen minis di komès, m p ap mete politik nan sa a. Pou lopinyon piblik nasyonal e entènasyonal, an 2022, sou le gouvernement de l'ancien Premier ministre Ariel Henry, peyi a te konnen yon fòt ogmantasyon dè pwodui pétrolier. À cette époque, pri baril petwòl la sur le marché international, li te avwazine les 140 dola ameriken. Ke mwen vle raple nou, yon baril de petwòl, li genyen 42 galon ladan l. Nan menm epòk sa a, to dechanj dola ameriken an, li te 165 goud. Ou te bezwen plis goud pou achte yon dola pou te kapab kòman sa. Se nan menm kontèks sa a, pri kabiran lan, li te prèske double sur le marché local, paske ou te bezwen plis goud pou te achte yon dola ameriken. Sa k pase ant debi 2023 e jisko 28 fevriye 2026 la, pandan 3 zan sa yo, pri petwòl la, gaz la sou le mache entènasyonal, li konnen yon bès siyifikativ. Li desann jiska anviwon le baril. Paralèlman, le taux de change du dollar a li menm, li bese tou otou de 132, 133 goud pou yon dola ameriken. Ki vle di, kantite goud ou te pou achte yon dola, ou pa bezwen tout kòb sa yo ankò, ou vin genyen kote ke ou gen yon dola ki estabilize. Sa ap mennen nou nan yon reyalite ki senp, men nou kab poze yon kesyon ki trè fondamantal. Ou gen de faktè ki kapab detèmine pri pwodui petwolye a ann Ayiti. Premyèman, se pri si pri baril petwòl la li ogmante sou mache entènasyonal la, enben, l ap ogmante tou sur le marché local. Dezyèmman, le taux de change du dollar américain. Si taux de change lan li monte, enben, lè sa a tou, w ap, pri gaz la, l ap ogmante sur le marché local. Men jodi a, pou chak dola enpòtatè yo, oke, yo depanse, yo bezwen 132 goud pou yo kòmande gaz la olye de 165 goud. Bagay sa yo, li reprezante yon gen, nou kapab di se yon pwofi, oke, pou yo gen yon gen de 33 goud, ann mete 33, 32 goud pa dola. Ki vle di, sou chak dola, grenn dola yo te konn kòmande gaz la, yo fè 33 goud a 32 goud sou li. Se yon avantaj finansye vrèman reyèl bagay sa ye. Lè nou ajoute a tout sa ke pri petwòl la li vin chite a de 60 pousan sou le mache entènasyonal, enben, lojikman, mekanikman, ekonomikman, pri kabiran li te dwe bese ann Ayiti, men se pa t sa k te fèt. Nèg yo te kenbe pri a ke jan yo vle, ke y ap fè lajan. E poutan, genyen yon kad legal klè ki te egziste, se te dekrè 9 desanm 95 lan ki te pran sou la prezidans du prezidan Jean Bertrand Aristide, ki te etabli prensip sa yo, si pri petwòl la li ogmante de plis de 5 pousan sou mache entènasyonal la, enben, li dwe monte tou nan ponp yo. Si l bese de plis de 5 pousan, enben, li dwe egalman diminye a la ponp. Men, sa, Èske sa janm fèt? Èske sa janm fèt? Men li bese, li pa bese. Men, Mesye Kofi, èske sa janm fèt, menm pandan w te minis komès? Paske la, m ap gade on atik, m kwè se Le National, ki di ke selon minis ekonomi ak, wi, minis komès la, Jonas Kofi, pri pwodui petwolye yo ap pwobableman ajiste sou mache ayisyen an nan pwochen jou yo. Pou li menm, gouvènman an antann pwofite moman an non sèlman pou ajiste pri yo, men mete fen ak sibvansyon ki akòde ak pwodui petwolye yo. Èske nan moman ou te minis komès, pa egzanp, yon desizyon konsa te pran, kote ke pri gaz lan te bese sou mache entènasyonal lan, nou bò isit nou te bese l? Wi, egzakteman. Ou pa bliye, Guerrier, si alepòk yon tèl desizyon boule nèt. Bon, ou wè kisa nèg yo te fè. Nèg yo pou 3 dola an 2018, yo te boule tout peyi a nèt. Sa vle di, a chak fwa, pandan ke mwen menm mwen te minis komès la, genyen pri gaz la ki ogmante sur le marché international, enben, nou te ajiste li tou sur le marché local. Otomatikman, li te bese. Wi, lè l bese. Wi, nou te fikse l. Nou te fikse pri a e nou pa t sibvansyone l paske li te desann sur le marché. a pri reyèl ke li te dwe vann sur le marché local. Donk, ou menm nan moman an, ou t ap dirije ministè komès, se te sou prezidans Jovenel Moïse, donk nou te dakò avèk estrateji sa a pou ke nou pa t sibvansyone pwodui petwolye yo. Wi, paske li te, gaz la te bese sur le marché international, enben otomatikman li te bese sou mache entènasyonal la. Chak jou ou ap wè kote ke le ministre des Finances à l'époque et le ministre du Commerce, yo te siyen sa yo rele yon structure de prix de carburant chak jou, menm si li pa monte nan ponp lan, men nou toujou siyen yon kominike konjwent, yon avi konjwen, kote ke sa li rele estrikti pri, nou estrikti pri a, de fason aske pou nou kapab enfòme tout enpòtatè yo epi moun ki nan ponp yo pou di yo egzakteman men konbyen pri gaz la li vann. Nou t ap di toutalè a, kabiran lan, nou wè yo monte pri gaz la jounen jodi a, men li, yo, nou poko rive kote pou yo te monte pri gaz la. Ant 2023 e 2026, prensip la li pa respekte. Oke? Enben, fòk nou konprann de bagay. Kabiran se yon pwodui transvèsal ke tout moun konnen li ye. Depi, nou kapab di, dènye done gè Iran, Izrayèl, Etazini an, pri baril petwòl la, li te 115 dola ameriken sou mache entènasyonal la. La, nous sommes encore loin des 140 dola ke baril petwòl la te atenn an 2022. Au moment où kote ke premye minis d'alors, Ariel Henry, te monte pri gaz la. Ok? La kesyon li trè senp. Poukisa yo monte pri gaz la jounen jodi a? Ok? Alò ke kondisyon yo, yo pa reyini menm jan sa te ye an 2022. E popilasyon ayisyèn nan li menm, non sèlman li gen dwa pou l poze kesyon, men fò l mande nèg yo kisa yo pral fè avèk lajan sa yo. Se pou m montre w non sèlman yo fè doub sou li, soti 2023 pou rive 2026 la, e yo fè kòb tou, alepòk ou te bezwen 165 goud pou te kòmande pou achte yon dola, e dola la depi 3 zan li stabilize, ou pa bezwen tout kòb sa ankò pou achte yon dola. Se pou m te montre popilasyon an ki kantite mal yo fè l e ki kantite lajan pwofi sektè gaz la an konplisite mesye dam ki nan pouvwa yo, ok, de fason aske pou yo kapab sakrifye tout lavi yon popilasyon, Dieuseul Guerrier. E donk pou ou menm pa t gen nesesite vreman ke gaz la te konnen yon revizyon a la hausse nan moman sa la, piske e ou pale de 2 faktè ki te deja an favè moun ki nan gaz la. Dabò gen dola lan ki lè Ariel te monte l, li monte gaz la nan pri ke l te monte l la, dola se te 165 goud pou yon dola, jodi a se 130 goud, 131 goud, otou de 135 goud pou yon dola, donk yo gentan gon maj de pwofi sou sa deja, epi e baril lan te deja ap vann nan pri e ki pi ba ke lè Ariel Henry te monte l. Trè byen. Donk pou ou menm, konpoze de 2 faktè sa yo, li pa t nesesè ke pri an te revize a la hausse. Donk se yon desizyon, m ta ka di, anti-pèp ke gouvènman an pran, se sa? Wi, egzakteman. Se, bon, nous sommes en face d'un régime, yon gouvènman anti-pèp, yon gouvènman fachis, yon gouvènman ou kapab menm di antisemit, yon gouvènman rasis. Lè nou pale de rasis, nou pa pale de koulè, dakò? Pou nou vle pote presizyon sa. Nou pa pale de koulè paske gen moun ki koulè m yo ki pi danjere ke moun a po klè yo. Se yon rejim rasis, fasis, anti-pèp ki pran yon tèl desizyon. Nou kapab di desizyon sa a, se yon desizyon eskandalez ki konstitye vrèman yon agresyon dirèk kont pèp ayisyen an, ki deja kraze pa lamizè, lensekirite, lenflasyon e lefondreman total de kondisyon lavi yo. Jounen jodi a, popilasyon an p ap manje, ou gen plis ke 6 milyon dabitan ki nan grangou. Oke, ou gen plis de 4,2 milyon nan popilasyon an k ap viv an ensekirite alimantè egi. E jounen jodi a, la, se tout pwodui premyè nesesite yo ki ogmante pri. Ann pran yon senp ti egzanp, Ronald Guerrier, avan nèg yo monte pri gaz la, genyen demi ti galon kanola, kanola oubyen mazola, vegetable, ki te konn vann 300 goud. Oke? Sou mache a la aktyèlman, li 750 goud. Nan lari a, gen kèk kote nan lari a, 750 goud. E gen kèk kote nan makèt, li vann 685 goud. Sela vle di, ou wè menm nan lari a, yo pi anraje ke makèt yo. Ou wè nan ki sitiyasyon nou ye. Oke, ti demi galon mazola, wi, ki te konn vann 300 goud, oke, li monte a 750 goud. Mwen menm, pou m te kapab jistifye, m fè achte l pou mwen, mwen achte l a 600 goud. Canola oil la, gwo galon an, ki te nan 2500, 2400 goud, li pase jounen jodi a a 3250 goud. Oke? E sesi, se tout kote. Yon kamyonèt ke ou te ka peye jounen jodi a, m wè nèg yo sòti yon pri, men se blag. Ou gen manman pitit, papa ki gen 4, 5 timoun pou yo voye lekòl, yo konn peye moto, yo konn peye kamyonèt, men jounen jodi a, yo pa ka peye l, yo oblije ap fè dè kilomèt a pye avèk timoun yo ap trennen dèyè yo, yo pa kapab peye kamyonèt pou mennen timoun yo lekòl. E kesyon ajisteman salè la, lè nou pran enstitisyon finansyè, pa egzanp, bank yo, mezon telekominikasyon yo, pa egzanp, konpayi telefòn yo, sipèmache yo, men tout moun konnen konbyen kòb yo touche. Se 770 goud, wi, ki ba ou anviwon 2000, 2000, 4000 e kèk dola ayisyen ou 20 ou 21 000 goud. Men èske yon moun ka fonksyone konsa? Èske yon pèp kapab fonksyone konsa? E alò, m tande premye minis la pale de redwi le train de vie, men tren de vi premye minis la p ap redwi. Premye minis lan gen anviwon 15 veyikil nan kòtèj li. L ap pale de ti kota gaz o nivo de ladministrasyon. Men anplwaye ki nan sektè piblik yo e ke Leta bay yon ti kota gaz, men li p ap kapab fè yo menm 15 jou, epi ou di ou pral retire ladan l, epi ou menm pa w, pil pa w yo, ou kenbe yo, ou p ap retire ladan yo. Sa se lablag, jounen jodi a, pa gen lòt altènativ. Pran tout dispozisyon l jounen jodi a pou fè ke Premye Minis Fils-Aimé retounen sou desizyon anti-pèp sa a. Si yo pa fè l nan jou k ap vini an, se mouri y ap mouri nèt, paske lamizè ap touye yo. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!